Bonjou, bonswa tout moun, sa k ap fèt? Se Lumène Aswè, nou tounen back lakay ou avèk yon lòt nouvo videyo pou ou guys. Aswè a la, avan nou kòmanse, nou di mèsi a tout moun ki pataje, ki like, ki gade videyo nou yo guys. Ok, mwen tounen back aswè a avèk yon nouvo videyo pou nou guys. M ap mande nou abòne avèk chanèl la guys. Si w vle nou vin avèk videyo pou nou, abòne. Si w vle nou toujou vin avèk bèl videyo pou nou guys, abòne, pataje videyo nou guys, sipòte nou. Please fè sa pou nou, ok guys? Mwen konnen n ap fè sa. Pataje l avèk yon zanmi w, whatever. Ok guys, aswè a la, m vin avèk yon prank mechan, mechan, mechan pou nou. Paske, semèn pase a, mari m nan te vin avèk yon prank sou mwen. M sonje l t ap, prank li an, t ap pale de bagay Rosie, ok? Guys, videyo sa te vrèman kase kè m. Bon, mwen menm, mwen di konsa ke m ap vin avèk yon prank ki pi brile pou li. Li pral travay, guys. Li gentan ap met rad sou li, rad sou li, li pral travay. Jodi a se jou travay li, li pral travay. Ok? Mwen te sòti, m pa t la. Mwen te sòti, m pa t la kounye a la menm. Pandan m pral travay la, ide a pase nan tèt mwen, guys. M pral fè yon prank mechan sou Baby la. M sorry pou ou, Baby. Ok? M pa bezwen nou kisa l ye, guys. Nou pral wè sa m pral fè la. Men sa m ba nou yon ti pwen nan prank lan, telefòn li an, m pral sere l. Ok? M pral sere telefòn li an. Epi, li pral travay, m ap gade m èske l pral san telefòn nan. Epi, lè m pral ba l telefòn, nou pral wè kisa m pral fè nan plas telefòn nan. Ok, guys? Pou m pa ba nou tout prank la, nou pral rete branche, guys. Pa bliye pataje, like, abòne, ok? Pou nou kapab vin avèk plis videyo pou nou, guys. Rete la, li prèske fini la, m pa vle l wè m, ok? M pa vle l wè m. Telefòn li an, m gentan pran l deja. Telefòn pa l la sa. Mwen gentan pran telefòn nan, guys, m ap fèmen l pou si l ta mande m pa m nan pou li sone l, m ap fèmen telefòn li an. Ok? Nou wè? M ap fèmen telefòn li an. M ap fèmen telefòn nan pou si l ta bezwen sone l, ok? M ap fèmen l. M ap fèmen telefòn nan, epi m pral sere telefòn nan. Epi, lè l vin mande m ni pou nou wè sa k pral pase, ok, guys? Ok, m fèmen telefòn nan, ok. Sa k pral fèt la, rete branche la, epi pou nou wè rès bagay yo, guys. Ou an reta la? M an reta. M pa rete pwòch mwen. Guys, ap prepare pou talè. Ay, ay, ay. Ay, yo p ap sot anndan sèk sa, w al travay la? Ah, mwen. Sèk sa? Yon telefòn m ap pede chaje anndan m pa ka wè telefòn nan non. Kòman fè chaje telefòn ou pa wè l la? Ah, m ap pede chaje m pa ka wè, m konnen ou toujou ap bay telefòn nan dwèt. Mwen k ap bay telefòn ou dwèt la? A men telefòn ou. Ou toujou ap chaje telefòn nan. Ou konnen telefòn nan pa nan men w la? Telefòn pa nan men m, telefòn ou gen lè sa m fè telefòn ou. Telefòn ou pa nan men m. M chèche telefòn nan anndan, m ap pede chèche li, m pa ka wè telefòn nan. Lè m rive m al travay la. Enben m pa manyen telefòn ou non. Kyèt. Kòman telefòn ou pa ka nan men m tou, telefòn ou gen kle ladan l, m pral fè andan telefòn ou. M pa manyen telefòn ou. Lè w al byen kote met telefòn ou. Telefòn nan m t ap gade bay mizik, bay fè nouz. Enben, kote ou mete l la, kote. Li te tou bò anba kabann nan, bò tèt mwen. Enben bon, m pa manyen telefòn ou non. Telefòn nan nan men w wi, ti moun ou pa nan telefòn nan. Telefòn nan. Baby, si m vin chita la, se pa si m vin chita la, non, pa t ko al benyen non. M pa manyen telefòn ou m di w non, si m vin chita pou kò m la. Kyèt. M ap kal bagay mwen la, m pa manyen telefòn ou. Kote, se kesyon ki depann, t ap di sa wè kote, bon, m pa konnen. Telefòn nan nan men w wi. Ay, fon tchèk, fon tchèke, fon tchèke. Kon tchèk, kote m an reta, m an reta. M an reta kote m manyen telefòn, m pa manyen telefòn non. Fon tchèk, fon tchèk mwen. M pa manyen, fon. Nan men w toujou ye. M ap chèche, chèche, chèche. M an reta, m an reta depase la kounya la. Ay, ou an reta depase kounya la, wi. Kote m telefòn. Ou pa chita sou kanape a? M te chita laba tou, but m tcheke tout kote yo deja. M pa wè telefòn nan, m pa wè telefòn. Mwen ma sèm chita la pou kò m la, m pa wè telefòn mwen menm. Ou pa gade nan chanm timoun, fò gade nan chanm timoun yo tou. Ou pa ka nan chanm timoun yo, timoun yo poutan ou pa mande Neysa Demby. Mande yo deja, tcheke telefòn nan. Telefòn ou pa, m pa wè l mwen, m pa wè telefòn nan non. Ebyen ou anreta, ou ale pou ale travay la, telefòn nan pa nan menm non. M pa renmen deplase san telefòn, men si mwen apèl enpòtan. Si mwen apèl ijans. E si w bezwen rele m, e si w bezwen pale avè m. M pa wè telefòn. M pa konn kot telefòn nan ye mwen menm. M pa oblije al a pa w la men. Wa pa m nan, telefòn mwen dichaj wi. Telefòn mwen dichaj. Wa m pa wè telefòn nan mwen. Gade pou wè si w pa kite sou kanape a, paske m pa wè l. Gade sou kanape a pou wè, m pa wè telefòn nan. M gade tout kote sa yo deja la. Ou t ap gade, ou t ap tande. Ou t kite nan men m talè. Atè a. Ou di m ap bay telefòn ou dwèt, sa m gen nan telefòn mwen. Non, pa telefòn nan dwèt. M pa bay telefòn ou dwèt papa, m pa wè telefòn nan. Sa m pral fè nan telefòn mwen? Men m pa pote non. Ni ou pa yon ti tan de wont a chache telefòn nan. Antouka. Ay, telefòn nan, ou pa ka al san li non. Talè, ou al fè yon dènye tchèk pou mwen. Ti telefòn nan te nan men w. Li pa nan men m non, m pral gade m wè si m wè l pou ou. M al fè yon tchèk, m ap tann ou la. Yon tchèk. Ou anreta anpil? M anreta depase la. M al kondi, m al kondi tout vitès sa pou m wè si m ta. M gad kote m wè l ye pou mwen, m pa konnen kot telefòn nan ye. Toujou ap bat telefòn mwen, dwèt anpil telefòn mwen. La ou toujou ap tcheke telefòn mwen. Mwen san jalouzi nan mwen lò, mwen poko kontan jalouzi la. Mwen anreta men. Degaje, degaje, mwen anreta. Men telefòn nan. Men telefòn. Men telefòn nan, telefòn nan. M pa ka wè telefòn nan konsa non. Paske m di m pap kite w al travay aswè a. M pap kite w al travay. Son bagay, ou pa fè pa eksprè, ou te sere telefòn nan? M te sere telefòn nan. Kòman? Ou menm pèdi travay la menm. M al travay. Aswè a la, m pa vle kite w al travay la paske m gon bagay m. Ou konnen m bezwen yon bagay konsa. Pa nan lè m al travay la, m bezwen yon bagay. Telefòn nan, telefòn nan epi pou m pran. M konnen depi m pran w ap mande m. W ap fè avè m la. Sa m fè la? Sa ou fè la, m ou konnen sa w al travay la e sa w rete avè m la. Travay la rive men. M pa ka call out paske lè a reta rive, m deja anreta, m pa ka call out non. Ou pa ka ale non. Wi. Sa w ale, sa w rete avè m la. Bon, m ale, lè m vini, lè. Sa w di bagay pou li la? Si w ale, ok. M a konprann bagay yo pi byen si w ale. Ay. M ale lè m ap di w, I got involved in a car accident and then I can't come. It's Degaje w, degaje w. Aswè a la, m deside, m di, aswè a m pap kite w al travay la. Sa w al travay la, ou di mwen se bon pou w rete avè m aswè a. Aswè a, ou pa ka pèdi travay chak swa. M ap relax, m gentan relax lontan. M ap just rele w, m ap di w, pandan m ap kondwi, m fè yon ti aksidan, m pa ka rive ankò. Gwo aksidan menm ou fè. M ap di w, e polis ap pran enfòmasyon la, m ap ka vini petèt. M ap tou pran 3 jou. E pa nenpòt polis ki arete w la. Paske fò m etire bagay sa. Ki bagay ou tire a? M pran 3 jou. 7. Ou pran 3 jou ou te bay li, ou tire a. Mwen bon mwen m pa di sa sa. M di w m pa nan dega. Yon ijans li ye. E wap sone telefòn nan Barbie? On prank wap fè sou Barbie. Ou wè apèl la ale, on prank wap fè sou. On prank wap fè sou m tou apa. Men kamera a, voye apèl la ale papa. Men kamera a. On prank wè Barbie. Kaka sa. E ou se ou pa kaka sa. Ou pa ka ale. Bon mwen ret bon m jwa, bagay serye wi. Map fè videyo a wi men bagay serye timoun, bagay tout bon pral fèt la. bon, m ap rele w tout bon. Pa rele yo tout bon, w ap rele yo tout bon? Yeah, si m rete, m rete. M rete pou m ba lapenn nan. On prank m ap fè sou ou menm. Timoun te di l sa. M te di l m ap fè yon prank boule, m pap kite l al travay aswè a menm. Paske m te fè yon prank sou ou. M a rele w, m a rele w talè. Kote prank sa w fè sou mwen an? Ou fè twòp bri, ou fè twòp bri. Ou pa fè sa tou. Pa konsa ou fè prank yo tou. Bon lòj. Men kamera a, wè, se manti m t ap ba ou. Wè konnen manti m t ap ba ou, men bèl ti tèt vè sou ou la, w al travay aswè, bon aswè la. Ayayay. America timoun pa gen bagay konsa. Rann lè m bezwen nan al travay, al travay, aswè a m di non kenbe l aswè a menm tou fè prank la. M ke fè prank la timoun bagay serye wi pa jwèt non. Li fè prank la sou mwen, pa gen pwoblèm men bagay yo pral danjere. Bagay yo pral danjere tout bon, tout bon, tout, tout, m pa menm konn si se prank w ap fè. Peace. Please, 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 nou wè sak fèt la la, guys. Ban mwen anpil like, anpil abòne timoun paske m fèl rete l pa al travay la timoun. Li pa pral travay la aswè a paske m pat la, m sòti. Oh oh, chak lè m vin la, li al travay. Chak lè m vini, li al travay. But m di konsa ke m ap fè yon prank pou li nan moman sa, m ap tou fè yon prank sou li konsa. But se yon prank li ye, men se yon bagay serye li pral ye, men se yon prank li ye la kounya. Timoun, ok, fanatik mwen yo, m bezwen anpil like, anpil abòne, timoun pa bliye pataje videyo a. Pataje videyo a, abòne, like, subscribe pou mwen timoun. Pa bliye, banm ti like la. Peze ti dwèt nou nan sou ti bouton an timoun, epi voye l ale. Lè konsa l ap itil nou, l ap bon pou nou gad. L ap plis enterese m pou m pote videyo pou nou, ok? Babay a tout moun ki pral gade videyo sa, mèsi anpil. N ap wè a la pwochèn nan yon lòt videyo, mèsi anpil. Babay! Bon m al travay.